Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, mezanmi. Mwen pote yon videyo pou nou, pou m fè nou viv kèk bagay k ap pase, ke m okouran, m pa ka pa mete nou okouran. Pran ti chèz pa nou pou nou chita, pou nou ka tande reyalite kèk bagay k ap pase nan Repiblik Dominikèn, kote Ayisyen ap fè salte pou fason y ap pale yo deja mal, yo pa vle wè yo. Men kijan reyaksyon yo ye. M wè li enpòtan pou m te pote ti videyo sa pou nou swiv. Nan Calle del Sol. Rapid vit, nou ta pral eseye chèche konnen vrèman kisa sitiyasyon an ye. Nou te pale avèk viktim yo, men ki eksplikasyon yo te ban nou. Pandan mwen ta prale kapital, mwen ale nan stasyon Santiago a, m al pran bis, epi m al fè tikè, lè m sot fè tikè a, m al pran premye bis li gentan plen, epi mwen pral chita, epi gen yon mesye ki rele m, li di m kote m prale, mwen di l m ta prale kapital, epi li di m konsa, se yon moun li te vin chèche, moun nan poko vini, li prale, èske li ka tou depoze m? Kounye a m di l konbyen kòb, li di m 500 peso. Epi m di ebyen oke pa gen pwoblèm. Kounye a lè m moute machin nan, mwen pa t konn si gen moun dèyè a. Nan mwatye wout epi gen yon mesye ki touse dèyè a. Lè li touse epi m di o bon gen moun la, li di wi, se yon pasaje li ye. Kounye a li di m pa bezwen gen pwoblèm. Nou rive, li jis poze m kesyon, moun ki bò mwen ye, epi li di m li menm li se moun Okap, manman l se moun Okap, papa l se moun Jakmèl. Epi mwen di l mwen menm se moun Pòtoprens. Apre sa nou kontinye nan wout la. Epi li rive yon kote, li fè gaz. Lè li fin fè gaz, nou moute machin nan epi nou ale. Kounye a lè nou rive nan, lè li rive nan mwatye wout, li koupe wout la. Epi lòt dominiken an ki te dèyè, ki te chita dèyè a, pase yon kouto anba kou m, epi li di demwazèl se kidnape nou kidnape w, nou pa pral depoze w kapital vre. Kounye a mwen di kòman sa nou kidnape m nan? Li di wi. Epi li di ban m valiz ou, ban m telefòn nan. Li pran telefòn nan nan men m, li fouye valiz la, li pran kòb yo. Apre sa, li mare zye m, epi li pran kab telefòn mwen an, li mare men m. Epi mwen di yo pa bezwen mare zye m, yo pa ni bezwen mare men m, mwen p ap fè bri. Ayisyen an di konsa, delage zye li. Li mèt delage men m. Yo kontinye, yo kontinye wout la, epi lè li rive nan raje a, li fè dominiken an desann al siveye deyò a, epi li menm li desann machin nan, li pase pa dèyè, epi li vin vyole m. Apre sa, lè li fini, li fè dominiken an moute machin nan, epi nou ale. Li ale nan yon premye raje, li ale nan yon premye raje, li di, dominiken an di l depoze m la, li di non, li p ap depoze m la, paske si li depoze m la, lòt moun ka pase, yo pran m, yo vyole m ankò. Men èske w te idantifye zòn sa a yo te antre ansanm avèk ou a pandan ou ta prale kapital la, Santo Domingo? Non. Ou pa t wè ki zòn sa? Non, paske vit machin nan te tèlman tente, m pa t wè anyen. Nan ki lè sa te pase? M t al nan estasyon an, m t ale bò zòn 10 è. But m deplase avè li a 11 è maten. Kounye a la, lè n fin rive nan raje a, e li antre ansanm avèk ou? Li antre ansanm avè m, li vyole m. Lè li fini. Kiyès nan yo ki vyole w? Ayisyen an. Lè li fini, li moute machin nan epi li fè dominiken an moute machin nan epi yo ale. Yo ale nan yon premye raje, li di non li p ap ka depoze m la, paske si li depoze m la, lòt moun ka pase yo pran m. Yo ale, yo kontinye, yo al depoze m bò lari a. Epi yo remèt mwen telefòn nan, nan kòb mwen an, yo remèt mwen 500 peso. Bò lari a, nan menm zòn raje ke ou pa idantifye kote l te ye a? Non, vil Altagracia. Konbyen kòb ou te gen nan men w? Mwen te gen 100 dola epi 2000 peso. Ok. Epi li di m. Li depoze m atè, li remèt mwen telefòn nan epi yo ale. Epi mwen rele vin chèche m. Epi mwen te jwenn 2 dominiken ki chita bò lari a, yo ban m chèz. Epi mwen tann yo vin chèche m. La li te nan 10 è. Non, te gentan. 10 è deplase. Ou deplase la nan ki lè ou ye la? Lè sa li te gentan nan 1 è. Nan 1 è, ok. Kounye a lè moun lakay mwen vin chèche mwen, yo mennen mwen lopital. Mwen ale lopital, apre sa, nan demen si Bondye vle m al fè deklarasyon an. Lapolis? M al fè deklarasyon lapolis, m ale yon kote, yo di m fòk mwen ale kote sa te pase a. M ale Altagracia, epi mwen rive la, mwen fè plent lan, epi yo voye m yon lòt kote ankò nan Santiago. Lè m rive nan Santiago, apre sa yo voye m nan lopital, epi e la m fin fè tout deklarasyon yo. Men mesye a pa t mete kapòt? Non. Ou si? Wi. Men èske ou te arive wè vizaj yo byen? Wi. Ayisyen dominiken an. Èske ou ka idantifye yo? Ayisyen an, li gen bab, epi li te trese cheve l, li fè chou. Li wo. Èske si w ta wè l la, w ap idantifye l, w ap di wi se moun sa a ki te vyole m, ki te kidnape m? Wi. Bon, nou di konsa pandan nou te nan machin nan, nou t ap fè ti pale koze antre nou. Èske li te di w non l? Non, li pa t di m non l. Mwen fin regle tout bagay lopital yo, sa gen prèske 2 mwa ke mwen ta prale tcheke, epi pandan mwen. Bon, pou al pi lwen, ou di ke ou fè check-up medikal, kisa k te revele? Èske tout bagay te kòrèk, pa t gen, sa, èske se pa t twò grav? Non, se pa t twò grav. Yo te voye m al fè yon tretman epi pou m kontinye. Lavaj. Fè egzamen. Men, nòmalman, nou konnen lè moun sibi kadejak, yo ka ba w medikaman, bagay sa, men se aprè yon mwa, pa egzanp, si w pran VIH, ou ka konnen, detekte sa, men aprè, èske aprè yon mwa te gen swivi ki te fèt, ou te vin si ke ou pa pran okenn maladi? M ap fè tretman. Ok, dakò. E ann kontinye. Ou fin fè tès medikal e aprè sa? Aprè sa, pandan. Ou antre lakay ou? M antre lakay mwen. Epi, sa gen prèske 2 mwa sa pase. Epi, pandan mwen prale tcheke, epi pandan mwen chita nan yon otèl, epi m te avèk yon kouzin mwen ki te vin tcheke tou. Li bezwen tounen lakay li, epi gen yon zanmi l ki di konsa li pral dèyè yon moun pou li mennen l. Epi lè li vini, mwen wè e mesye ki te vyole m nan, epi mwen di kouzin mwen an piga li al avè li. Menm kote a li wè mwen, li kouri l ale. Epi menm kote a. Ou pa t fè ide rele lapolis, fè yon 911 rapid la pou yo pran misye? Men non, mwen t ap tranble. Ou te pè? Wi. Menm kote a mwen esplike zanmi l lan epi zanmi l lan pran m avèk kouzin mwen an l al mennen nou nan yon lòt otèl. Epi sa rete. M gen yon zanmi m mwen te rakonte sa epi li rele m nan telefòn li di m li gen yon zanmi li sa ki viktim de sa ki te pase m nan. Epi li di m. M di l konsa, voye foto moun nan ban m wè si se pa li. Lè li voye foto moun nan ban m wè, mwen di wi, se moun, se mesye sa ki te vyole m nan. Epi li di mwen, vini, vin, vini pou m ka idantifye li. Mwen tou pran papye deklarasyon an, mwen ale avè li. Aprè lè m rive kot polis yo, mwen idantifye li, epi polis yo di m, yo mande m èske se li ki te fè sa, mwen di wi. Yo tou pran li, yo mete li nan prizon, epi yo ap kontinye fè rès swivi yo pou m ka al jije avè l. Sa a, se te youn nan viktim yo nou sot tande. Nou pral ba w posiblite kounye a pou w tande lòt viktim nan ki te pèmèt lapolis poze lapat sou malfra sila. Pandan m ta prale anba lavil, epi m kòmanse ap mache, epi m wè yon mesye k ap swiv mwen, epi l salye m. Li salye m men m pa t reponn li, epi m kontinye ap mache. Pandan m ap mache, epi l ap pale ansanm avè m, l ap di m anpil bagay. Li gen yon sè l ki malad Santiago, li pa moun Santiago. li vin wè sè a, men li pa konn lakay sè a, li pa moun isi. A tout m tande l t ap di m tout pawòl sa yo, m pa t janm vire gade l. Se pandan m pral vire gade l, se lè li di m konsa ke nou tout se Ayisyen, li konnen sa Ayisyen ap fè vrèman. Li yon ti jan konprann mwen, men se Ayisyen ap Ayisyen. Se lè l di m sa, epi m te kanpe pou m pale ansanm avè l, li mande m kòman zòn nan rele, epi m di l m pa konnen, m pa rete nan zòn sa. Kounye a li di m konsa, li ap pale avèk yon moun, èske m pa ka ba l moun nan yon ti enfo, tankou kòman la rele, kisa ki ka fè moun nan jwenn li kote l kanpe la. M di l, m pa konnen, di moun nan si l pa konnen La Serena petèt, paske se yon bagay ki komen l ye, li ka jwenn li. Kounye a, li te di moun nan sa. Pandan l ap pale ansanm avè m, epi men yon mesye t ap pase bò kote nou. Epi li salye mesye a, li mande mesye a si pa Ayisyen li ye. Mesye a di wi. Epi li di mesye a, èske l pa konnen tèl moun? Pandan l mande mesye a si l pa rekonèt moun nan, mesye a di wi l rekonèt moun nan, men moun sa mouri deja, li te marye avèk yon dominikèn, yon dominiken, dominiken an touye l, li mouri. Epi pandan l te di l sa, epi lòt mesye a te kòmanse ap kriye, anya aprè sa m te di l m ale paske se de bagay m pral achte. Epi l t ap di m mèsi dèske m te kanpe m pale ansanm avè l. Epi m di pa gen pwoblèm. Epi m prale. Pandan m prale, epi lòt mesye a ta prale tou. Epi pandan nou ap ale, men l te sou wout li, m te sou wout mwen. Epi m tande l ap rele ey ey, men m pa vire. Epi lòt la di konsa, genlè se nou menm li ap rele. Epi m kanpe, pandan m kanpe, epi l vin pale ansanm avè nou, li di nou eskize paske li te gen yon dlo mò nan men l, se revanj li te vin fè pou sè l la ki mouri a, li te gen yon dlo mò nan men l, pandan l ap pale ansanm avè nou la, li te vini avèk 3 zonbi, zonbi yo gentan antre sou nou menm. Kounye a lòt mesye a di l konsa, O, jan m tande yo di bagay sa a danje, epi ou te genyen l sou ou, epi ou te kanpe pale avè nou. Kounye a li di m zonbi yo gentan al jwenn nou, si nou pa tande l, sa l ap di nou fè yo, si nou pa fè yo, zonbi yo ap kase kou nou. Kounye a m di l mwen menm, m pa t ba w lanmen, se mesye a ki te ba w lanmen, m pa pran nan sa ou di a. Kounye a lòt mesye a di, kounye a l di nou konsa pou n achte yon bidon dlo pou nou lave men nou, piga nou pase nan kalfou sa, fè pa anba. Kounye a lòt mesye a tou di m, ann ale, nou pral achte dlo a pi devan pou nou ka lave men nou. Kounye a, epi m te tou swiv lòt mesye a vrèman, m ale ansanm avè l. Epi pandan nou kòmanse mache, nou rive byen lwen, epi m tande ey ey, men lòt mesye a t ap vini dèyè nou. Kounye a nou kanpe. Pandan nou kanpe epi l di nou chita sou ti yon bò mi, li di nou chita. Kounye a, lòt mesye a chita, mwen menm mwen te rete kanpe. Epi li vini avèk anpe fèy nan men l, li di pou nou ouvè men nou pou l mete fèy yo, paske li pa vini pou l fè nou mal, se pa nou menm, se pa tankou zonbi nou menm li te vin chèche a. Li antre avèk 3 zonbi, li gen pou l retounen avèk 15 zonbi Ayiti, men se pa nou menm, men nonm pa nou gentan pa sou nou, se sou, li gentan pran yo. Men sa pou nou fè, men sa pou nou fè, l ap di yon pil bagay, pitye pou n ap di tèl sesi, tèl sela ba, men m pa t janm di sa l t ap di pou nou te di yo. Tout sa l di, lòt mesye a fè yo, pase pil bagay sou li, men mwen menm m pa t janm fè yo. Kounye a aprè sa, li pran pòz tankou li vin di nou se yon bòkò li ye. Li di mesye a konsa, li konnen l te gen yon vwayaj li ta pral fè, èske l p ap fè vwayaj la ankò? Mesye a di wi, tout sa mesye a di l, mesye a menm ap reponn li wi papa, m ap fè vwayaj la, m prale Brezil lòt semèn, bagay. Epi aprè sa li di m konsa ke èske m pa toujou gen yon vant fè mal? M di l wi. Li di o se bagay kilòt mwen yo pran. Kounye a. Èske se vre ou toujou gen vant fè mal? Oubyen se depresyon ou te pè ki fè ke ou te di l wi a? Non, li mande m lè m gen règ mwen. Paske vant mwen pa konn fè m mal. Mwen kwè se nòmal, ka tout fanm. Wi. Kòm m toujou konn genyen l, m di l wi. Pwoblèm tout fanm, se pa anyen li maji. Pandan w ap eksplike fè a, ou di ou gen yon moun ansanm avè w. Èske moun sa a, li fè sanblan ke yo te jwenn avè l oudimwens ou te poukont ou? M te poukont mwen, lòt moun nan vin fè sanblan ke l t ap mache menm jan avè m. Li se yon viktim. Li se yon viktim menm jan avè m, men li pa viktim vrèman. Pandan ke se konplo, se. Wi, konplo yo fè antre yo de a. Kou ak konplo. Pou ka jwenn nan mayo. Ok. Wi. Ann avanse. Kounye a, aprè sa, li di m konsa pou m mete tout sa ki nan valiz mwen atè. Paske yo gentan pwazonnen, si m pa fè sa, m ap mouri. Kounye a, m di kòman m ap mouri a. Li di wi. Kounye a, lòt mesye a tou pran pay li yo, li mete yo atè, kòb li, telefòn li, bous li, li pran, li mete tout bagay atè nèt. Kounye a, li di m pou m fè sa tou. Men tout tan l t ap di m sa yo, m pa t kwè nan yo, m di non, m p ap fè sa. Men lòt mesye a di m fè l, paske vi m enpòtan pase tout bagay. Mete sa l, tout sa l di m fè, fè l. Aprè sa, m ba l valiz mwen an, li mete bagay, paspò m, telefòn, tout bagay yo atè. Aprè, lè l fin fè sa, li di m mwen gen yon ekonomi lakay mwen, men ki pa pou mwen. Li gentan tounen, li gentan tounen koulèv. Li ka fè yon bagay pou mwen, pou tankou mèt ekonomi an pou l pa gen anyen. Kounye a m mande l kisa? Li di m konsa pou m al dèyè kòb la, pou m al dèyè kòb la pou li, epi l ap pase yon bagay disèl ladan l, epi sa l gen pou l fè a, l ap fè l ladan l, epi pou kòb la, tankou pou lè moun yo al ladan l, pou yo pa gen anyen. Men li di, si m pa al dèyè kòb la pou li, depi medam yo al nan kòb lan, y ap tou mouri. Zonbi a kase kou yo. Kòb ou pral dèyè pou li a, se yon kòb, ki kòb li ye? Kòb la, se yon kòb. On kòb yon zanmi m gen lakay la. Kòb pa w ou gen lakay ou? Non, se pa pou mwen l te ye. Kòb yon zanmi w? Wi. Wi, yon kòb ki lakay ou. Ok. Kounye a li di m pou m al dèyè kòb la pou li. Kòman l fè konnen w gen kòb lakay ou? M pa konnen. Èske l te di w ki konbyen kòb ou gen lakay ou? Non, li pa di m konbyen, se li menm ki di m konbyen kòb kòb la ye, li konnen m gen kòb la, konbyen li ye. Men èske ou di l konbyen kòb la? Wi, m te di l konbyen li ye. Ou manke ale. Men èske ou te konn ap presyon, ou te pè? Wi, m te yon ti jan pè paske premye fwa yon bagay konsa rive m. Mesye a li menm ki te la, fè sanblan ke tout sa l ap di Wi, tout sa l ap di epi tout sa mesye a fè, di l fè, li fè yo. Men, èske tout la ou te mete nan tèt ou, menm pandan yon segonn, ke ou annafè avèk de moun ki ap eseye atraka w, kòmsi ap eseye vòlè w, èske sa te nan tèt ou oubyen èske ou panse ke se jis Ayisyen parèy ou k ap poze w kesyon oubyen k ap eseye fè yon byen pou ou? Non, m pa t panse se vòlè yo te ye. Se pandan m pral ale avèk lòt mesye a, m ap reflechi nan machin nan, se lè sa m panse se vòlè yo ye. Sa vle di, ou gentan deside pou al dèyè kòb ki lakay ou avèk yo san ou pa konn moun yo? Wi. Paske. Kòman ou fè arive moute machin nan? Se lòt la ki di m l ap ban m woulib pou m al dèyè kòb la paske mwen menm avè l nan menm bagay, l ap ka ede m pou m al dèyè kòb lan. Menm vòlè. Wi. Swadizan se yon viktim. Wi, li se yon viktim menm jan avè m, l ap ede m pou m al dèyè kòb la paske mesye a di m li katrè, depi l senkè m pa pote kòb la pou li, m ap mouri. W ap mouri. Sa vle di ou menm w ap kouri prese pou al pran kòb la lakay ou pou ba li. Li di m si m al mache pou m al pran machin devan twòp tan, li pral depoze m pou m al dèyè kòb la. Ok, ok, ann avanse. Aprè sa, ou gentan monte machin nan? Epi li fè m kite telefòn mwen. Li di m, li ban m tout rès bagay yo, li di m pa pran telefòn nan paske telefòn nan gen 2 baka ladan l. Depi m pran telefòn nan, m di alo, kou m ap tou kase pou m kite telefòn nan. Lè m vini avèk kòb la, sa l ap fè a, epi m ale avèk telefòn nan. Aprè sa, m pa t vle kite telefòn nan, m di non, m p ap pran apèl, li mèt ban mwen telefòn nan. Lòt mesye a tou di non, ou mèt kite l. Mwen menm tou m ap kite bous mwen an tou. Li di, ou wè bous mwen an plen kòb, m pa kyè pou m kite l. Epi l kite bous li a. Lè m wè l kite bous li a, bous li a plen kòb. Kounye a, m panse tankou se yon moun menm jan avè m vrèman vre. Epi m kite telefòn nan. Kounye a, li di m ann ale pou l al dèyè kòb la ansanm avè m. Epi M ale ansanm avè l. Se pandan m nan machin nan, epi m ap panse. Pandan m ap panse, m di konsa, on gason pa ka konsa. On gason, m di tankou mwen menm ki fanm, gen kèk bagay l ap di m fè, mwen pa fè yo, men gason li ye, tout sa yo di l fè, li fè. Tout sa yo di l fè, m di ta sanble ak moun li t ap pale nan telefòn pandan l t ansanm avè m, li t ap mande enfòmasyon an, genlè se li menm li ye. Kounye a, pandan m ap fè direksyon pou m al lakay mwen, epi m di non, m p ap al lakay mwen ankò, m fè yon lòt wout ansanm avè l, m di m pral lakay yon zanmi m avè l pito, paske zanmi m nan se yon gason l ye, epi m ale lakay li ansanm avè l. Epi lè m rive kote a, pandan m pral desann machin nan, li di m konsa, Sonje sa mesye a te di nou wi. Ou wè menm mwen menm la, madanm mwen sot rele m nan telefòn, li ap pale ansanm avè m, m poko di l kisa ki rive m nan. Lè w rive andedan, pa pale avèk pèsonn moun, depi w pale avèk moun, w ap mouri. Senpleman pran kòb la sòti epi m ap tann ou. La nou ki jou? Lendi a. Lendi ki te 8? Wi, lendi 8. Maten ou apremidi? Nan katrè. Ok. E fòk nou raple moun ki pral tande la yo, istwa sa nou ka petèt pral di moun nan pa konn moun nan, l annik kouri monte machin konsa, nou ka di demwazèl la egare, fòk nou soulinye pou ou, moun k ap fè zak sa yo pa senp. Gen de moun yo pran tout bonnanj yo y al lakay yo, menm frijidè lakay yo, yo leve ale, moun panse bote y ap bote. Se jis pou m di w moun yo pa senp konsa pou w pa al di demwazèl la se yon moun ki sòt. Okontrè, tande sa n pral tande la, n ap konprann ke li gen Bondye avè l oubyen li gen lwa oubyen m pa konn sa k avè l yo avè l. Yonn nan yo. Ann avanse. Men, pandan m te ansanm avè l anba tou, li t ap di m pou m resite yon pil bagay. M pa t janm resite yo. L ap di m di sesi, di sela ba. Pandan l t ap di m di sa yo, mwen menm se priye m t ap priye nan kè m, m t ap di som, m t ap priye nan kè m, m pa t janm di yo. Kounye a, pandan m rive, lè m pral antre nan kay la, li di m men sa pou m fè, men sa pou m fè. M di l oke, m ap fè sa. Epi pandan m rive andedan, kounye a m jwenn youn nan mesye yo chita, m tou di l, èske l pa konn kisa ki sot rive m la, men sa k rive m, li tou di m woy, ou pran nan vòlè. Pandan l di m pran nan vòlè, li mande m kote moun nan, m di l men moun nan nan machin nan deyò a. Epi. La ou gentan rive lakay ou? Non, m pa rive lakay mwen non. M ale, m pase avè l lakay zanmi m nan paske lakay mwen pa gen gason. Ok, kounye a la li rantre lakay zanmi w lan kòmsi se nan jaden manman l a papa l li t ap rantre. Wi. Men kanmenm ou te gen yon ti bon sans sou ou ki fè ke ou pa t al lakay ou avè l. Ah, m konnen. Gen granmoun nan kay la. Wi. Lakou a tou. Gen gwo zansèt. Wi. Ann avanse. Epi menm kote zanmi m nan di m sa, epi li pran machin pa l, epi li sèke machin li an. Aprè sa, li. Pandan l sèke a, li bloke machin misye a pou l pa ka sòti. Ok. Aprè sa, li frape vit machin li an, epi l desann li. Epi l di l konsa, poukisa l ap fè sa l ap fè a? Li mande l kisa l ap fè. Li di, nou se Ayisyen, nou vin nan Repiblik Dominiken, se sa pou nou vin fè. Kase kou Ayisyen parèy nou. So li avwe? Li avwe? Li avwe? Non, li pa avwe. Li di, lè zanmi m nan ap pale avè l, tankou l ap pale avè l, l ap fè moral li, l ap fè moral li de sa l ap fè a. Tout tan sa a, li chita anndan machin nan, vit lan desann, zanmi w lan ap pale avè l, li t al chita nan machin nan. Wi, li chita. Aprè sa, pandan l ap pale ansanm avè l, epi l di, desann machin nan, epi l pran kle a nan men l. Pandan l pran kle a nan men l. Misye pa t fè di, li pa t fè gwo nèg, li pa t. Non, li te senpleman ap pale, tankou l ap pale, gen yon Bondye anlè a, tankou sa nou ap fè l la se enjistis n ap fè l, li pa konn anyen. Kounye a pandan l ap n ap pale, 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 men li pa t janm admèt ke se sa l te vin fè vrèman. Kounye a aprè sa zanmi m nan di l ap rele polis pou li. Lè l di l ap rele polis pou li a, kounye a li vin kote m, l ap pale ansanm avè m, li di demwazèl, di l mwen menm avè w se menm bagay ki rive nou. Mwen menm tou m kite bous mwen anba. Di l se menm sa mesye a fè w la, se li menm li fè m tou. Kounye a m di l non, paske m sonje lè mesye a t ap pale a, li te vire telefòn nan, m sonje se menm li menm m te wè nan pwofil moun nan li t ap pale a. M di se li menm li te ye, m te wè l ak tout sa, li di m non se pa li menm. Sa vle di misye se youn nan moun ki t ap konvenk ou pou kwè nan misye. Tout sa misye a t ap fè a, li menm li t ap fè yo pou te ka kwè tou. Se li menm ki t ap konvenk mwen, gen kèk bagay m di l non m p ap fè, m p ap fè yo, li di m wi fè yo, paske vi m enpòtan pase tout bagay sa yo. Mesye a ap di m m ba li. Kounye a, pandan zanmi m nan, nou te vin nou 3 la, li te bezwen lòt moun ki pou te ede l, epi l rele yon lòt zanmi l nan telefòn. Pandan l rele lòt zanmi l lan, epi zanmi l lan te vin vini. Pandan zanmi l lan vini, epi yo ap pale avèk misye. Kounye a, zanmi l lan di l konsa, zanmi an di konsa li te gen yon zanmi l, yon bagay konsa te rive l tou. Li fè videyo misye epi li voye ba l zanmi l lan pou l gade, pou l wè, pou l ka idantifye èske se pa moun sa ki te vyole l la. Pandan l voye l epi ti dam nan di wi se moun sa ki te vyole l la. Se menm kote a tou, lè l di se li menm ki te vyole l la, epi yo rele polis. Epi lè polis vin vini, kounye a polis yo ap fouye machin li, yo jwenn kouto, epi yo te jwenn yon lòt bagay nan machin li ankò. Aprè sa, l t antre nan machin nan. Pandan l antre nan machin nan, li pran yon bagay pou l t al flite sou li pou l te disparèt. Epi zanmi m nan bay yon presyon, li rele sou li, se sa k fè l pa disparèt. Epi yo mennen l nan komisarya. Ok, e zanmi e ki viktim lan, lè l te vin parèt, ki kote li te wè prezime e asasen ou kadejakè, e ki kote li te wè l? Èske se nan komisarya oubyen kote e bagay lan te pase a? Lè ti dam nan te vin vini, se nan komisarya li te vini, epi li te tou mache avèk tout bagay li, paske lè l te, tout deklarasyon li, paske lè l te fin vyole l la, li te fè bagay pou li menm. Men se aprè ou pral vin konnen ke menm nèg sa ki fè aksyon an, li te vyole yon lòt demwazèl ki. Ok. Wi, se aprè sa m vin konnen. Se la tou ou ka rann ou kont si ou pa t fè kout gidon sa sou li, li te ka vyole w tou. Wi, li te ka vyole m tou, paske nan retounen, depi m te fin pran kòb la pou li, nan retounen, se lòt wout li t ap fè avè m. Misye t ap antre nan Galile san pèmisyon wi. Wi. Li t ap al manyen peyi ba.